Toutan anlè a. Toutan, li pa vle kite pyès timoun dòmi nan zòn. Hein? Li pa vle kite pyès timoun dòmi nan zòn nan. Yè swa nou pa dòmi menm. Madanm, kot boutèy la m te ba ou a? Ban m boutèy la ak kalbas la. M pa t di nou m t ap fè nou kenbe lougawou a prèv alamen? E pa m fè nou kenbe l jodi a. Sa k pase cheri? Lougawou sa gen nenpòt plizyè jou l ap ban m pwoblèm nan djanm nan, m pa ka dòmi a pitit la. Wè eta li mete pitit la. Sa vle di bagay sa pran figi timoun nan e li k fè sa? Li menm ki fè sa. Talè lè w soti maten an kisa w jwenn? M jwenn li anlè a epi m kote a m te rele manbo a nan telefòn. Sa vle di li kite bagay sa yo la? Li menm menm. Manbo. Bon sa yo, se avè yo l vole. Se laye avèk bale an? Se laye avèk bale a, se avè yo l vole. Mwen m te fè yon senp avèk sa, avèk boutèy sa m te ba li. M te di depi m fè resèt sa nan boutèy la avè m ba l kalbas la, m ap fè l kenbe lougawou a. Mezanmi! Depi maten la cheri? Wi depi maten la dat. Oh! Nou di toutan l nan zòn nan konsa? Toutan l nan zòn nan, l ap ban m pwoblèm nan. Gen lòt moun li fè sa nan zòn nan toujou? Anpil moun. Wi! Gon ti pitit la e pa kite l dòmi menm. Mezanmi! Menm gon ti pitit la li malad byen mal. Oh! Men sa vle di depi yè swa nou pa dòmi la? Depi yè swa tout moun sou do, sou de pye yo depi yè swa. Kòmsi y ap kontwole lougawou pou l pa ale? Wi. Manbo, kòman w fè fè aksyon sa menm? Bon e pa premye fwa m ap fè aksyon sa gason. Sa fè 3 lougawou m kenbe deja. Men sa li menm li te tèlman rèd, m te di l m ap fè yon resèt pou li nan lakou a. Depi lougawou a vini li p ap ka ale. Fò l jwenn li la. Mwen menm fò m vin sot kote m soti a tou fò m jwenn li la. Eben m vin jwenn li la vre. Kounye a la, m pral fè yon senp ansanm avè l. Kòm li kòmanse fè pitit la malad, m pral fè l gaye a pitit la ban mwen. Kote w pral avè l la? Nan badji w? M pral avè l nan badji m. Pou l ban m yon sèten de sekrè. Ou konn bèt sa gen anpil sekrè anba men l. Zanmi. Nou pa tiye lougawou! Non, m pa bay moun dwa pou yo tiye lougawou a. Se mwen ki konn sa m ap deside fè a lougawou a. Vin travay pou li deja, m te di l m ap fè l kenbe lougawou a prèv alamen. Mezanmi, kounye a l ka soti byen lwen la, manbo. Li sot byen lwen, li pa sot pre non. Poukisa l pa ka desann la ankò, manbo? Eben sa m fè a l pa ka desann gason m. Regleman m fè a l pa ka ale. An, sa vle di ti mesye sa yo pral pran l anlè an? Wi, mesye sa yo m òdone yo pou yo pran l anlè a. Mezanmi, gade tèt li! Avanse mesye m mete pafen pou nou, paske nou p ap ka manyen lougawou a konsa. Mezanmi, sa k pase manbo? Sa l gen sou li? Lonje men nou. Sa l gen sou li manbo? Sa k sou li a twò fò pou mesye yo. Ale kounya. Mezanmi. Daprè kondisyon k gen nan lakou a, si l deside negosye, menm lè m ta negosye ansanm avè l, li p ap janm ka vole lougawou ankò. Kouman je l fè konsa e manbo? Konsa l tou rete? Non, ou konnen may li l ap mete, e lougawou l ye. Oh! Konsa l rete menm. Boutèy sa a se pou m bay manman timoun nan pou l ka benyen timoun nan. Ahh sa vle di la avèk boutèy sa ou pral ba li pou l fè remèd pou li? Pou l trete bouton yo k sou po timoun nan. Ou pa wè valè bagay ki leve sou po timoun nan? Sa a m ap ba li l. Disit pou 3 jou pitit la sipoze gaya. Ahh ou di w kenbe towo an la pou remèd? E sekrè sa m t ap mande l nan men l. E sekrè a m t ap pran nan men l wi gason. Kòmsi l di w men sa pou fè? Uhmm e li k ban m sekrè a la wi. Bon m fè tout kondisyon. On moun ou gen biznis ou k pa ka mache, ou gen madanm oubyen ou gen mari w tou, ou ta renmen fè yo retounen si yo kite w, ou mèt rele nan nimewo nan lakou a, n ap kapab fè tout travay sa yo pou ou. Sa vle di e pou moun ki gen biznis yo tonbe pa ka mache, sa w ka fè pou moun sa yo konsa? Y ap rele m. M ap fè tout bagay mache pou yo byen nòmal. Men, èske w pa travay a distans tou, manbo? M wè se deplase yo deplase w. Wi, e deplase yo deplase m, pase m pa sot pre la. M sot byen lwen la pou m vin fè travay sa. M sou pwen an lontan. M gen 10 an sou pwen an. E pa kounya m ap travay. Ou ka wè vizaj la timoun men sa k anndan m nan pa piti. Men manbo, kòman moun yo fè swiv ou jiskaprezan ansanm a lougawou an? Bon. Paske yo konnen m ap fè bon travay epi tou sa m ap fè a tou l bon pou moun nan zòn nan, li bon pou yo tou menm ki gen timoun. Pase m ba yo solisyon deja avèk lougawou. Se sa k fè yo apousib mwen pou yo vin wè mèvèy m ap fè a. Men poukisa w pa kite moun yo tiye l? M pa kite yo tiye l paske m gen anpil sekrè m bezwen nan men lougawou a. M wè w t ap voye yon sèl sou do kay lan talè an. Poukisa? Sèl sa a se yon sèl kondisyon li ye. E pa tout sèl. Se pa sèl yo vann nan mache li ye. Sèl sa a se sèl ki fèt espesyal pou bèt sa a menm. Depi m voye l sou li, gen yon sèten de sa k sou li, m retire yo sou li. Poukisa w di w ap kenbe zonbi, m di zonbi, w ap kenbe lougawou an manbo? Bon, gen kèk bagay m bezwen nan men lougawou a fò l ban mwen yo anvan k li ale. E anvan l ale a tou gon sèten de kondisyon, si l pa asèpte yo, li p ap kapab ale. E menm lè l ta ale, li p ap ka vole lougawou ankò. Sa vle di l gate pou lavi? Li gate pou lavi. Mezanmi! Manbo gen lè w pa fè bòlèt? M fè bòlèt, m fè kondisyon, m fè sakrifis. Pa egzanp ou menm, kòman w fè bòlèt bò isi an nan lakay ou menm? Bon, si moun nan lwen, tankou moun nan nan peyi etranje oubyen moun nan Sendomeng, li bezwen yon boul nan lakou a, l ap rele m nan lakou a, l ap rele m nan nimewo telefòn ki nan lakou a. Ki nimewo manbo? Nimewo a se 32 20 44 21. Pa egzanp manbo, e se sèl travay sa ou fè pou moun sa yo, osinon moun yo kwè nan ou k fè y ap deplase dèyè w tout kote ou fè konsa? Moun yo kwè nan mwen. E pa sèl yo menm ki kwè nan mwen tou. Kote m pase tout moun kwè nan mwen. Paske m fè bon travay. Poukisa manbo depi yèswa yo rele w pou vin kenbe lougawou an ou pat janm vini? Bon gason m ou konnen travay mwen anpil m tèlman gen kondisyon e pa sèl la m te gen pou m te pase. M gen lòt moun k ap rele m toujou pou m al fè travay pou yo. M konnen. A vle di m pa gen tan. Fò m pase rezoud yon sèten de lòt pwoblèm anvan m vin rezoud pwoblèm sa, se sa k fè m pran ti reta. Men e si l te sove manbo? Li pa t ap ka sove. Kondisyon m te met nan lakou a li pa ta ka sove. M wè ou vin ou mande dam lan yon bann bagay pou l soti avè w. Kalbas lan poukisa? Kalbas la se sa m te fè ladann nan. Se yon resèt m te fè ladann m mete l anba kabann li. A vle di depi lougawou a moute sou do kay la deja l p ap ka desann. Mezanmi! Se la pou l rete. Ou di ou fè bòlèt nan lakou sa tou? Wi m fè bòlèt. Sa k pase? Esplike nou. Bon gason m wè gen anpil moun anvan yo pale de bòlèt yo genlè pran bòlèt la konsa konsa. Bòlèt pa konsa konsa. Bòlèt lè yon moun al de yon boul bòlèt lakay ou fò w konn bòlèt la se sakrifis li ye. Bòlèt la m ka di w m ap ba w boul bòlèt. M ka chwazi fè w kado yon boul bòlèt men se mwen mistè nan tèt mwen ka fè w chwazi fè w kado yon boul bòlèt. Men tankou pou ou di m ou vin de yon sakrifis lakay mwen pou m leve yon bòlèt pou l pa konsa konsa. Bòlèt se sakrifis li ye. Si w ap pase yon moun oubyen si w ap pran l sou tèt ou, pase lè m ba w yon boul bòlèt sakrifis se 3 lo pou l fè. Hein? Se 3 lo pou l fè. Li pa ka fè yon sèl lo. Sa vle di nan mwa l gen dwa tonbe plizyè fwa? Oh nan bon nan yon jou l ka tonbe 3 fwa. Talè, lè w di 3 fwa, nan yon sèl tiraj? Non, nan chak tiray. Premye lo, premye lo. Sa vle di ni Georgia, Florida, New York l ap tonbe nan toule 3? Premye lo. Nan toule 3 premye lo. Sa vle di ou soti lwen avèk bòlèt sa? M soti lwen avè l gason. E sa k fè m pa fè sakrifis nan lakou a pou moun nan di m l ap isit, l ap lòtbò. Anvan m fè sakrifis la, se lajan. Paske si m fè sakrifis la, m pa jwenn lajan, l p ap bon pou mwen. Men lè moun sa genyen nan bòlèt sa konsa manbo, e kisa pou l fè ankò? Bon, lè moun sa genyen nan bòlèt la, pati pa dyab la, fò l pote l vini. Paske w konnen pati pa dyab la li menm, li sipoze apa, paske m gen fèt, lè m ap fete se gran bagay choz, paske lajan sa yo pa ka ret nan lari. Depi w fin genyen deja, fò w vin avèk pati pa dyab la. Ou te ba l yon nimewo telefòn talè an, manbo? 32 20 44 21. Pa egzanp, lè w ap pale de yon tiraj, ou di pou ou envite moun yo vini, men se ki lè w ap gen tiraj sa menm egzakteman? M ap gen tiray pou le 12 mwa k ap vini an. 12 mwa k ap vini an ap gen tiray nan lakou a. Tankou si yon moun ta renmen patisipe, ou vle patisipe, nan nimewo nou sot wè m bay la la a, nou ka rele m sou li. Ki nimewo? Men, m gen badjikan. Gen dwa fò w rele m, travay mwen tèlman anpil, e badjikan m w ap jwenn. Paske m gen plizyè travay m ap fè tankou w wè dam nan rele m yèswa, m pa gentan vini. Se yon moun ki gen 3 jou a doulè, yo rele m. Paske se yon espedisyon yo te fè dèyè l. Sa vle di li pa akouche? Non, li gentan akouche. Distans pou m vini an la, m gentan fè l voye pitit la atè. Sa vle di yo te fè espedisyon pou li pa ka fè yon bòn kouch? Wi, yo te fè espedisyon pou l te pase ansanm avèk tout pitit la. Mezanmi! Konnen, fanm granmoun, ou pa kite sa pase konsa.